Ey, Doudoune, ban m di w yon bagay. M wè w sou YouTube la, but m te panse se yon moun ou te ye, man. Mwen twouve sa se yon gwo derespektan pou Samy chwazi antre nan inbox mwen pou l ekri m pou l ap joure m pou Lovely. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Black-Haitian kòman nou ye mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa avan menm mwen antre ladann map pran ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl mwen an pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm abòne kisa wap tann Map envitew peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid banm kite w a intro a nap antre nan videyo an talè konsa. Premyeman, si Lovely pat mete m nan yon pozisyon pou m te konnen e l te ban m pèmisyon pou m te lage vwa Samy paske Samy t ap anmède l, li pat ka kenbe ankò, se pa jodi an Samy ap pale avèk li. E l genyen plis prèv toujou de Samy. Samy pa gen dwa antre nan inbox mwen pou l vin joure m nan sans sa a pou Lovely. E m pral ba nou tande vwa Samy k ap joure m egzakteman avan mwen fin pale. Yo, Doudoune, kòman w ye? Se Samy. Ki fè m ekri w la menn? M twouve w raz anpil wi. Se travay ou pa gen pou fè wi. Ok, Lovely voye yon bagay ba ou, epi ou just pran vwa w epi ou fè yon videyo avèk sa epi ou mete l sou YouTube. Kèt menn! Ou raz anpil menn. Ki sans sa genyen? Ki sans sa genyen? Dayè kounya la, ou pa just panse like, hey, m gon fwaye, m gen madanm, m gen pitit, m bagay epi ou just panse ou bezwen fè buzz ou, epi ou panse a tèt ou sèlman. Li pa bon menn. M pat janm panse si w te enferyè konsa non. A machè. Konnya la menn ou ok yè vwa ok vwa deyò bagay yon pakèt radòt e moun ap pale anpil epi konnya la bèl ou bèl ou konnya la i tande w konnya bèl ou tchak bèl ou mande anraje e fòm jwenn yon esplikasyon pou m bay bèl ou fòm jwenn yon esplikasyon pou m ay bay sou youtube pou m bagay e menn ou pa dwe fonksyone konsa menn. Se pa tout bagay ki se buzz, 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 buzz ou wè tèt paw sèlman menn. Franchman menn, m desu de ou wi. M wè se sak fè m ekriw sou paj sa, se pou m te ka diw sa. Menn, ou anraje menn. Bon jan ou anraje a menn. On vye moun ou ye wi. Ey Doudoune, ban m di w yon bagay. M wè w sou YouTube la, but m te panse se yon moun ou te ye, man. Ou sou moun anpil wi. Pèmèt mwen di w sa. Men ou asepte ou sou moun anpil. Paske si Lovely li menm, i rele w, oubyen Lovely di w yon bagay, m pa konn sa w ye pou Lovely, si se manman l, oubyen si se matant li, si se sè l, whatever, bagay, paske m panse Lovely gen paran, Lovely ase gran ase, gen de se sitiyasyon i ka jere, m pa kwè l te ka rele w, menm si Lovely ta rele w, li ta di w yon bagay, avan ou aji, ou sipoze jije, ou sipoze di, ey, kòman sa fè rive, kòman nou te fè rive pale, kòman te bagay, ou te ka fè yon lòt jan, olye ou gentan tou pran bagay yo pou ay fè news, pou moun ka wè w, pou ka parèt bèl, pou moun ka konnen de ou. Sa rele sou moun. Se, ou eklere anpil menn. M pa t panse sa pou ou non papa. Kèt menn. Epi m ap, ban m di w yon bagay, si Lovely gen kouraj pou l voye sa yo ba ou, poukisa l pa gen kouraj pou l voye rès bagay yo? Lovely ap kache tèt li, li ap parèt bèl, m pa t panse sa. So, si Lovely pa t ban m, like, on jan pou m te antre sou li oubyen pou m pa, m pa t ap janm pale a Lovely konsa. Lò, mwen menm, kòm m s on moun pa, m gen afè m ap jere, m gen relasyon m ap jere, m gen bagay, so m gen timoun, m pa ka nan fè zen, m pa ka nan bagay, m pa anyen nan fè menm jan avèk, menm jan avè w avèk Lovely. So, mwen menm m plis fokis sou de bagay ki pozitif. Men, si toutfwa m t on moun ki t ap fè zen, m te ka fè zen avèk Lovely, m te ka sal li, m te ka gen de se bagay m te ka poste tou mwen menm. Oubyen m te ka pale, kòm m p ap pale de sa, m p ap okipe, m p ap okipe moun pou fè m pou vin bagay mwen. But, hey, antouka, si toutfwa w ta vle, m gen bagay ke m ta voye ba ou, w ap sezi. So, by the way, nèg pa m, m pa gen okenn pwoblèm avè nou. Fè sa nou vle pou n fè. Moun YouTube ap joure m, yon sèl bagay, m ap fè silans mwen, m gen dwa pa poste, oubyen si m poste, oubyen m gen dwa pa kite, pa egzanp, se yon bagay ki te gentan nan tèt mwen pou m te bay vag, pou m te bay YouTube la vag. Sa te gentan nan tèt mwen, m p ap bay vag pou tèt nou, but mwen m te gentan gen lòt bagay m vle fè, gen lòt bagay m te bay vag pou tèt YouTube la, m vle rekòmanse a yo menm. Paske se pa YouTube la ki fè m Samy, men de tout fason m sipoze nou lèd anpil. E sitou ou menm, sitou ou menm Doudoune, ou ta kite se Lovely ki ap aji konsa menm si ou parèt lèd anpil men. Ou jis bezwen fè hit, ou jis bezwen fè parèt tèt ou nan yon fason san ke ou pa panse, hey, Samy gen fanmi li, Samy pa t sipoze bay, but m pa dwe fè sa. But ou just aji. On sèl bagay, si l bon pou ou a wè l, tande men. Bon bagay. Ou fè, eben ok. Eben, kòm se zen ou vle fè, mwen m pa yon moun ki renmen fè zen, m p ap pale anpil. Men, si m t ap fè zen, gen kèk ti vwa, gen lòt, gen kèk ti bagay tou, m te ka voye yo, m te ka voye yo, wi. M gen kèk ti prèv tou, wi, mwen menm. So, si w bezwen fè zen an rive pi lwen, ann fè l rive pi lwen. M pa gen pwoblèm, sa fò pa di Doudoune tout bagay. Wi, wi, se pou di Doudoune tout bagay. Eben, ok. Eben, kòm ou te voye bay Doudoune, eben, m ap mande, m ap di Doudoune pou Doudoune, pou Lovely, pou di Doudoune tout bagay, tande. Nou tande kijan Samy ap derespekte m, swadizan ke mwen soumoun, èske mwen se manman Lovely oubyen sè Lovely, poukisa se mwen menm k ap pale pou Lovely? Antouka, mwen dakò, mwen dakò m pa sè Lovely, m pa manman Lovely, men Lovely, se te youn nan moun li konnen m pi gran pase l li te chwazi pou l mete m nan pozisyon pou l te esplike m nan ki sitiyasyon l ye avèk ou menm Samy. So se nòmal, li pa t ka pale, li te pè pou l pale paske li te pè pou bagay la pa t mal pou li. So avan bagay la mal pou li, e mwen te ba l konsèy sa, mwen te di l konsa ke pito li pale, pito l lage koze an deyò pou moun pa vin lapide l demen si Dye ve, sizanka Samy ta chwazi fè yon bagay. So m te twouve se te yon bon ide pou anpil moun k ap joure, k ap di swadizan ke mwen pa t sipoze fè this, mwen kraze fwaye Samy, this that. So si w santi fwaye Samy kraze, ou menm nan panse pa w, mwen menm nan panse pa m, non. Se yon bon bagay, se yon meyè bagay kote ke si yon moun ap fè yon bagay an kachèt, madanm ni pa konnen, demen si Dye ve, madanm ni kapab blèm fi sa a ki te sere dosye a. Otomatikman fi a lage dosye a deyò, se paske pa t gen yon fason pou te ale devan kote madan Samy pou te pale avèk madan Samy. Madan Samy te gen dwa pa t kwè Lovely, e l te gen dwa fè gwo vyolans, e l te gen dwa menm akize Lovely. So, si se deyò madan Samy tande l, l ap pi bon pou li. So, pou anpil moun m wè ki fache k ap joure m, m pa gen tò nan sa. M pa gen tò nan sa. Lovely mande pou m lage yon videyo jan nou sot tande vwa Samy kòm Samy deja derespekte m. Antouka Samy kontinye joure m, kontinye joure m, ban m tò a di se mwen ki pran devan, ki renmen fè bòz, ki renmen fè zen. Si m te renmen fè zen, bagay sa t ap gentan deyò paske se pa jodi an ke w ap kontize Lovely nan sans sa. E Lovely toujou esplike m, li toujou di m sa paske m toujou ba l de bon konsèy, m pi gran pase l se vre. M kapab ba l konsèy, konsa l te ka jwenn yon moun ki pi piti pase l tou ki ba l de konsèy menm jan avèk mwen. So, m pa asepte okenn moun vin derespekte m sou pwòp chanèl mwen an la. Pou anpil nan nou menm abòne yo k ap pale sans sans, sa se dosye pa nou, sa se afè pa nou. Sa w wè m te di an e m fè l la e mwen ki te premye lage voice yo, se paske se te yon bon bagay li te ye, pou te ka rann madan Samy konn sa Samy ap mennen an. Pou n te ka etire Lovely nan sa li ta pwal ye, paske demen si Dye ve l ta pwal pi mal pou li, se li menm nou ta pwal lapide. E nan sans sa, nou wè kijan bagay la ye, se pa yon bagay k ap fè zen li ye, se yon bagay ki jis pale, pou Samy ka kanpe l sispann kontize tifi an, kite l an repo li. Li bloke w, w al ekri yon lòt kote sou Instagram, ou fè yon lòt kont. E sou se lòt kont sa ke ou vini, w ap vin joure m sou li pou li an. Antouka Team Doudoune jan m di an se Samy sèl ki kapab vini bay yon bon pawòl paske Samy di m konsa ke li gen prèv de Lovely si l lage m ap wont nan dosye a. Antouka mwen pa konnen de ki jan de prèv l ap pale, de ki sa l genyen e l di si l gen bagay Lovely pa fin di m tout bagay. Ta sanble Lovely boure m nan yon bagay ke m pa menm fin konnen trè byen. Antouka moun ki kapab bay pawòl la pi byen se Samy avèk Lovely ki pou kanpe, ki pou bay verite a egzakteman. M pa konn anyen. Mwen menm chanèl mwen an se chanèl aktyalite. Nenpòt aktyalite ki la, m jis poste l. That's it. So, antouka Team Doudoune, se la m ap mete fen avèk videyo a. M pa bezwen zen sou chanèl la, m pa bezwen anyen sou chanèl la. La m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou bye. Bye. M pa ka di anyen ankò.